Se vit pa l lan. Lè fòt detonasyon an rive sou li, vit ki anndan an vin pete, epi se zenglen vit yo ki blese l nan tèt. Erezman, ni li ni madanm nan, lavi sov, men twomatize on ne peut plus. Twomatize on ne peut plus, paske yo pèdi yon manm nan fanmi yo ki t ap asire sekirite yo, ki fin fè pasaj pou yo, pou yo fè bak, pou li menm pou l vin moute machin nan pou akonpaye yo, epi mesye yo tiye l lapoula. Se sitiyasyon e ki pa diferan de sa k pase nan kèk kwen nan kapital la. Gérald Bataille, yo di nou gon polisye ki mouri ankò. Wi, gon polisye ki mouri, ki rele Chòv, m pa gen tout lòt enfòmasyon yo. Son 25èm. 25èm? Son 25èm. Li rele Peterson. Peterson Cangé, ok. Men yo di nou zak la pase vè zòn 3 zè. Avèk nou an liy, Sorel, komèsan sa k ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, l ap pataje avèk nou zanmi oditè an pe de mo, kouman fanmi an ap viv dram sa a e kisa yo genyen an pèspektiv aprè sa k fin rive samdi an. Sorel, bonjou. Bonjou Bob C, bonjou tout oditè Karayib yo. Maten an m salye nou. Se yè samdi a, ozanviwon de 5 è, nou fin fème, e fin fème tout bagay nèt. Epi ke nou, madanm mwen sispèk on moun k ap eseye fè vizit otou de nou. Epi kòm se yon mache nou pa tèlman ba sa enpòtans, ou konprann nou la. Epi ke nou, mwen eseye pran machin mwen ki te nan pakin nan, epi m ap sòti. Epi pandan m ap sòti, epi sekirite a menm, epi li, kòm se yon mache, m ap fè bak, epi ke L ap kontwole pou ou? L ap kontwole dèyè pou mwen. Epi osito ke m fin sòti nan pakin nan, epi madanm mwen monte. Pa menm 5 segond, epi 2 nèg ame, epi yo lage katouch sou machin nan. 2 nèg ame avèk zam manch long. A, egzakteman. Yo krible machin nan, epi yo kenbe sekirite a, epi ki nan kòlèt, epi y ap tire. Lòske yo wè ke tire machin nan pa atenn, epi ke yo wè machin nan blende, epi yo ba sekirite a yon bal nan vant, epi lè m fè mouvman pou m ale, yo kouri dèyè, yo toujou ap tire toujou. Malgre sa, yo kouri dèyè w, ap tire dèyè machin nan. Ap tire dèyè machin nan, egzakteman. Yo kouri dèyè, ap tire machin nan. Mache sa a pa gen sekirite, li pa gen rega polisye, pa, se yon mache k livre a li menm. Piske aksyon sa yo fèt, konbyen tan konsa sa pran? Bon, e dire aksyon an kapab dire ozanviwon 20 segond. Ah bon? Ya, ya. Machin nan atenn, se, machin nan pran, pou kont pa li, li pran 16 katouch. 16 katouch? 16 katouch, machin nan. Ah wi, se, m ap gade bò machin nan la, se yon machin ki gaspiye depatya. Donk 16 katouch, e ou menm, ni ou ni madanm ou, nou sen e sof. Wi, nou sen e sof pou le moman, men se te vrèman twomatizan. E se premyè fwa ke nou, se yon atak pèsonèl, sa vle di ke se detwi lavi, paske lè bò vit kote bò tèt mwen, yo lage, yo konn se yon zam otomatik ke l ye. Gen 3 katouch ki tonbe len dèyè lòt. Epi lè m gade, epi sekirite a di, sa n ap fè la, mesye? Apre sa ke lè m wè se, epi m oblije kite lye a. Epi lè m ap fè mouvman pou m ale, epi yo menm y ap tire toujou, y ap tire toujou. E paske se, ou konnen madanm mwen te chita sou menm bò avèk li, chita pa dèyè. Osito l fin monte, epi pòt la fèmen, epi yo eseye atenn nou. Ki lè l te ye, ki lè l te ye konsa, Sorel? Li te ozanviwon 5 è 10. 5 è, gwo solèy. Ya, egzakteman, gwo solèy. Plen machin, paske okontrè, gon ti stasyon kamyonèt ki devan nou an, e tout moun ap asiste bagay la, epi ke moun yo ap kontwole sitiyasyon, pa gen moun ki ka fè anyen. Egzakteman, tout moun wè, epi gen moun k ap kouri, lè nèg yo fini, epi yo annik ale. Yo ale, yo pran wout yo trankilman. Bon, ou konnen ke m fin ale menm, yo te kontinye ap tire dèyè m, m te oblije pran direksyon pou m rive nan komisarya Leyogàn nan. Lè w rive nan komisarya Leyogàn nan, kòman sa fini? Bon, lè m rive nan komisarya Leyogàn nan, m kanpe, mwen di ke mwen nan mache a, epi ke men on valè bandi atake mwen, men machin nan la, epi ke yo krible l anba bal, apre sa ke, epi yo fè nou antre, epi yo kapab eseye kesyone kòman fè a, apre sa yo, epi yo rele jij de pè avèk grefye pou ka vin fè dosye konsta. Konsa. E pandan ke mwen nan komisarya, m aprann ke sekirite a, li pran bal, epi yo gentan mennen l, pran l sou moto, mennen l lopital, e ke doktè di ke apre, lè l rive lopital, li te prèske mouri, e sètènman ke li pa gen lavi. Polisye ke sekirite w lan mouri? Wi, sekirite a mouri. Se kòman l rele, ki laj li, depi kilè l ap travay ansanm avè w? Li rele Paul Berlens. Li ozanviwon de 40 an. Paul Verlens? Paul Berlens. Ok. Li gen 40 an? Wi, ozanviwon 40 an. Mouri kite madanm ak pitit? Li genyen 4 pitit. 4 pitit. Egzakteman. Depi kilè l avè w? Depi lè li avè mwen, depi lè ke premye ensekirite kidnapin nan li te kòmanse, depi lè sa mwen pran l tou. Egzakteman. Donk, Sorel, devan sa k rive la, a ki santiman, di nou, paske pifò lòt moun ki nan menm aktivite avèk ou, nan mache an, yo pale avèk mwen, yo di yo pa wè yo gen kouraj pou yo al ouvri depo e maten an, e pataje avèk nou non, kijan fanmi an, kisa n ap deside la finalman? Bon, depi mwa pase, m ap swiv, gon ensekirite monte nan peyi a ki vrèman di, e pifò bandi yo, yo sible lè komèsan pou yo detwi yo. E si Bondye pa t prezan avè mwen, si Bondye pa t fidèl, e yè samdi, m t ap fini. Paske ozanviwon 16 katouch, e 2 swaloure, e se yon prèv byen grand, kote ke m blese nan tèt, epi ke akoz de vit la, Bondye pa kite m tonbe. Nan refleksyon pa nou, se pa, m te kapab yon dènye komèsan ki tonbe yè samdi a, pami tout sa k ap tonbe yo. Men li sètènman ke li pa posib pou nou viv konsa. Li t ap pli saj, e si toutfwa ke ou ta eseye abandone sa, etan ke ou vin mouri nan sitiyasyon parèy konsa, paske ou gen timoun pou leve, ou gen yon pakèt moun, ou gen legliz ke ou responsab ankò, ou gen yon pakèt lòt aktivite ke w ap mennen. Sa vle di ke li pa saj, paske peyi a li menm li pa ofri anyen, pa gen sekirite, sa vle di ke ou lage pou kont ou. E se lèske nou rive nan komisarya, nou di polisye men sa ki rive, e aprè yon 10 minit, yo fè deplasman pou yo kapab eseye ale rann sou plas, pou yo ka kontwole sa ki te rive a egzakteman. Bon, lè konsa, tout nèg yo gentan chape poul yo, pa gen pyès arestasyon k fèt. Li pa gen anyen fè paske tout moun gentan chape poul yo, paske ou konnen akoz de fòt kalib sa yo, se gwo son ke yo ye, e tout moun oblije vide lè lye, pa gen moun ki te ka kanpe, èske nou la? Paske depi bandi ap tire, pa gen moun ka kanpe gade paske yo kapab atenn ou tou, ou konprann, ou pa ka gade nan je tou. Non, men sa k parèt dwòl nan istwa nou la, kòman fè dèzòm ap sikile a motosiklèt avèk de zam de gè, kòman yo fè pase pou yo rantre nan lè sa, nan yon mache ki gen tout moun konsa nan Chatile, san ke lapolis pa kwaze ak yo, kòman w konprann sa? Pratikman, nan moman sa, pa gen yon patwouy polisye nan mache a. E pa gen polisye nan mache a. Se yon mache ki lib, li mache a gen ozanviwon 4 antre ladan li. Non, mwen, men Sorel, m p ap sèlman pale pou mache an, Guerrier. Ann fè imajinasyon nou. Kòman m ka konprann dèzòm e abò motosiklèt, yo ka gen 9 milimèt sou yo, etsetera. Men kòman de bandi abò motosiklèt gen zam manch long nan men yo? Non, yo gen dwa pa, gen dwa se lè yo pral rive sou lye a, yo pran zam nan. Paske anpil fwa lè krim yo fèt, yo gen machin avèk yo. Zam nan gen dwa se nan yon machin li te, annik bay nèg a. Yo remèt yo, epi aprè operasyon an, yo remèt li bay yon machin, epi moto an fè wout li. E moto sa gen dwa fouye l, pa gen anyen ladan l. Se pa kòmsi nèg ap mache sou moto a avèk zam nan pandan li prale. Wi Sorel, ou t ap di nou kòman fanmi an ap viv dram sa finalman? Bon, fanmi an vrèman nou atriste, nou anfèt nou pa gen yon pozisyon fiks kounyela, paske se yon aksyon ki vize pou l detwi lavi nou. E sa se yo pran yon lòt dimansyon depi m ap kontwole w depi semèn, mwa pase a, m wè se tou plizyè atak se detwi komèsan yo. E pou kòm se Bondye li pa livre mwen nan sitiyasyon konsa, men nou mwen retwouve nan yon fanmi, yo di m ke li ta pli saj, paske chak jou y ap pran nouvèl moun y ap tiye komèsan, y ap tiye komèsan, li ta pli saj pou mwen pou m kapab eseye kite peyi a paske oubyen kite peyi a paske si nou rete nou riske pèdi. Egzakteman, paske yè samdi a se nou toule de t ap mouri. Ah wi, men sa vle di nouvèl sa pa t ap diferan de nouvèl nou te bay nan mitan semèn nan de koup sa nan mache Ipolit. Egzakteman, se menm bagay la, se pandan ke ou nan machin, epi moun yo eseye atake w. Ah wi. E si machin nan pa t gen blendaj sou li, nou t ap fini nèt, paske si. si sekirite a pran yon sèl katouch. Li mouri. Tonbe. E nou menm nou pran 16. Epi nou menm sa pran plizyè nan tèt. Paske tout katouch yo te nan tèt yo, yo vize, ou konprann? Sa vle di ke nou pa t ap kapab rezoud son bagay konsa. Egzakteman. Se yon sèl bò ke sou tou le de ap tire. Enben, Sorel di kouraj, n ap kenbe kontak pou n konnen dat fineray ajan sekirite an. Raple nou non l ankò. E se Paul Berlens. Paul Berlens. Nou swete 40 an. Òganize li trè byento. Dakò. Dakò. Bonne journée, du courage. Mèsi bokou.